Hello guys, bonjou, bonjou, kòman nou ye? Bonjou, bonswa tout moun. Bòn nouvèl ane. M panse ke se youn nan mo, ekspresyon ke tout moun ap tann maten an la a. Se bòn nouvèl ane. Kèlklanswa moun k ap viv an Ayiti, m konnen ke gen moun k ap di jodi a la se pa bòn nouvèl ane ke n kapab di. Gen lòt tou k ap di d'autre part ke se pa ta ke nou pa nan moman pou n fete. Men sepandan, tradisyon nou yo se toujou pran ti soup nou. Jodi a m panse ke gen moun maten an la k ap pran ti soup. Fòk nou pran soup nou kanmenm. Donk nou pa ka pa di bòn nouvèl ane avèk kèlkanswa moun ke l ye a paske moun ki pou mouri yo, yo mouri, epi moun ki pou viv yo, yo viv. Jodi an nou wè an Ayiti, Matisan bloke, m panse ke n ap fè nouvèl, nou genyen tou maten an la. Nou konnen sa k fèt depi yè, Matisan bloke, wout nasyonal nimewo 1 an bloke, genyen tou ki bloke nan Gonayiv, yo bloke Gonayiv, gen moun ki pran katouch, machin brile, biznis, tantativ pou boule biznis tou. Men sepandan, nou pa ka pa di bòn nouvèl ane, paske moun ki pou mouri yo, yo mouri, men moun ki pou rete yo, yo rete. Donk, nou p ap selebre lanmò, men n ap selebre pito lavi. Donk, bòn nouvèl ane. So, jodi an, m ap di alò, tout konpatriyòt ayisyen k ap viv nan kèlkanswa kote w ap viv nan mond lan, m ap di w yon sèl bagay, se bòn nouvèl ane. Bon nouvèl an avèk nou tout. Ann kontinye priye pou ke nou kapab viv yon lòt ane ki kapab pote plis lanmou. E n swete ke lane sa a, ke se yon ane ki pote plis lanmou, plis yon ane ki dwe diferan de tout lòt ane ke nou sot, de ane ke nou sot viv la la, sitou ane ke nou sot viv la. Yon ane kote ke yo tiye avoka, yon ane kote yo tiye jèn fi yo, yo tiye jèn gason yo, yo fè kadejak sou fi yo, yo fè kadejak sou ti jèn gason yo, yo vyole yo mezanmi, yo tiye prezidan. Donk, se yon ane ki te vrèman e pa bon, yon ane nou kapab di ki ale san regrè. Ya, si yon moun ap di yo gen bagay yo regrèt nan ane a, kisa l ye? Yo regrèt prezidan an ki mouri, yo regrèt frè yo oubyen sè yo, kouzin yo, kouzen yo, manman yo, papa yo ki ale. Yon ane kote ke anpil moun, moun brile anndan kay, gaz al brile moun lakay yo, nan vil Okap, moun mouri. Dezas fèt nan Okap. Yon ane kote ke ansyen senatè oubyen senatè, kòman m ta kapab di l, ap pral simen lwil pou fè moun fè aksidan. Yon ane ki te gen anpil bagay sou do li. E se sa k fè ke m pa kont jij ki ta kapab blanchi Vitelòm nan. Wi, si yo ta blanchi yon nèg tankou Babikyou, n ap sove anpil bagay tou. Paske, lè nou pran Babikyou, kisa nou repwoche Babikyou? Moun ki mete bagay sou do l yo konnen. Lè n pran Vitelòm, kisa yo repwoche l? Moun ki mete sou do l yo konnen. Men, selon tout temwanyaj ke n gen, enfòmasyon ke n gen, Vitelòm pa t janm yon bandi non. Men lè w vin di nèg la se bandi li, ou mete bagay dèyè l pou w arete l. Nèg la konn peyi a se yon peyi ki pa gen jistis, kisa l fè? Li oblije lage kò l nan yon kan vrèman pou l kapab pwoteje tèt li. Men Vitelòm pa t janm te bandi. Se sa k fè ke l oblije pwoteje tèt li wi. Gon bann nèg yo di yo bandi, yo pa bandi vre. Men yo oblije antre nan gang lan paske yo wè si yo pa ladan l, yo pa an sekirite. Paske ou mete yo anfas gang. Ou mete yo, ou menm lapolis ou anfas yo. Yo oblije chache yon gwoup vrèman yo mete tèt yo paske yo wè yo pa an sekirite. Michel Martelly. Prezidan Michel Martelly, ansyen prezidan peyi a, m kapab di nou ke bagay yo ale yon lòt jan la a. Prezidan an pa pale. Gon bann moun k ap fè difamasyon, di prezidan an resi pale. Li bò isi, li lòt bò, manti. Prezidan pa pale pyès kote. Prezidan an tèt frèt. Prezidan Michel Martelly nan pwogram li, pa bliye m te di nou, pwogram prezidan an pa janm kanpe, tout pwogram yo kontinye. Pandan prezidan an nan pwogram ni epi prezidan an ap chante mizik abityèl li. Epi se la, yon bann moun kòmanse pale, di prezidan an pale. Gen moun ki pran menm mesaj ke prezidan an te bay 24 desanm lan pou yo di ke prezidan an, men sa prezidan an di. Fò n pa kite moun k ap fè nou sa. Prezidan an pa vle pale, y ap fòse l pou fè l pale. E kou l pale, y ap di l maledve. Depi l pale, y ap di l maledve. Nan kòman yon peyi ye, kòman yon ti pèp ye. Pa gen pwoblèm avèk jounalis yo non. Nèg yo e ti kòb yo y ap fè sou YouTube la, y ap fè ti kòb yo sou Facebook la. Fò yo vann enfòmasyon pou yo fè ti kòb. Dèfwa gen, paske medya yo ye. Dèfwa gen ladan yo, se enfòmasyon, gen ladan yo enfòmasyon wè yo ba ou a, se pwograme yo pwograme yo pou enfòmasyon an. Kanmenm se ti kòb yo fè. Nou pa konn sa. Bay fò moun nan ka fè ti bagay pou l viv. Men, mesye fò m di nou, nou vrèman, nou vrèman dwòl mesye. La a nou pa ka fè peyi. Michel Martelly fè tout moun sezi, paske prezidan an pa pale. Prezidan an ret avèk bouch fèmen. Gen moun k ap tann ke prezidan an pral pale, prezidan an pral pale, ke prezidan an pral pale sou tèm sa yo, sou tout sa yo repwoche l, tout sa yo pale de li yo. Ke prezidan an pral pale pou l di, m pa koupab, m pa konn anyen de afè Jovenel, se mwen ki te prezidan, prezante Jovenel, kòman m ta fè asasinen Jovenel, bò isit lòt bò. Se sa yo tout moun panse ke Michel Martelly pral di. Men vwala le ka ke medam mesye, prezidan an pa reponn. Prezidan an pa di anyen. Lè moun yo wè prezidan an pa di anyen, donk, yo fòse l pou yo fè l pale. Sezi ke l fè yo sezi, nan kisa? Paske l pa reponn yo. Ou tande sa m di a? Ok? Paske l pa reponn yo, l kite yo. Li kontinye chante menm mizik li yo. Li pa gon mizik ke l fèk fè non, pou m ta di nou ke l lage la. Pou n ta di bon se mizik sa ke l fè pou l reponn yon gwoup moun. Non, ditou pa. Se yon atis li ye, chante l konn chante. Li kontinye chante epi rien pli. Èske nou konprann? Donk se sa. Men tout nèg ou tande k ap pale di Michel Martelly pale, l bò chèt, bò radòt. Pa okipe yo. Byen, medam, mesye. Li genyen yon bagay ke nou wè ki genyen, m te di sa talè deja. Premye minis Evans Paul, ansyen premye minis Evans Paul, ansyen premye minis tranzisyon an, misye pale avèk aktyèl minis tranzisyon an. Èske m kab di tranzisyon? M pa ta ka di tranzisyon paske pa gen yon prezidan epi, bon, kanmenm gen yon akò ki fèt antre yo, men nou p ap rele sa tranzisyon. Pa gen yon tranzisyon la. Ansyen premye minis Evans Paul pale avèk premye minis aktyèl lan, ki se Ariel Henry, Doktè Ariel Henry ki te deside rann li a Gonayiv. Li di Ariel, monchè, pa mete pye w Gonayiv maten an la. Paske si w mete pye w Gonayiv, peyi a pral leve nan yon lòt fason. Nou pa kwè ke avèk tout sa ke n sot viv nan ane sa a, ane 2021 an, Kote ke ane 2021 an, prezidan, yo asasinen prezidan lakay li, yo asasinen avoka lakay yo. Se pa yon sèl avoka ki mouri, se plizyè, hein. Yo asasinen jèn fi yo, yo vyole yo, yo asasinen jèn gason yo, yo vyole jèn gason yo. Yo asasinen manman nou, papa nou. Dife anndan kay moun, masak Belè, masak Lasalin, masak tout kote. Gwo masak ki sot fèt la nan Okap. Kap Ayisyen son masak, masak ki fèt nan Kap Ayisyen. Son masak ki fèt. Pandan menm moman, avan menm ke Jovenel, apre Jovenel fin mouri a, nèg yo al fon masak la wi, kote y al yon bann ti jèn ki t ap anrejistre yon mizik, yon videyo. Yo tiye ti jèn sa yo. Masak sa yo, moun pa pale de yo. Paske, moun ki pou pale de masak sa yo, se te moun ki te kont Jovenel. Si Jovenel te la, yo t ap di se Jovenel ki te tiye bann ti jèn sa yo. Men kòm Jovenel pa la, yo pa di se Jovenel ki tiye yo. Yo pa di men kiyès ki tiye yo tou. Nou pa tande pale de yo. E sa fè m mal. Menm òganizasyon dwa imen sispann pale. Yo fèmen bouch yo. Nèg machann mikwo yo fèmen bouch yo. Nou wè sa. Ebyen, jodi a, masak k al fèt nan Kap Ayisyen, kote yon gwoup moun anndan lakay yo, yo boule. Moun ki kouche lakay yo k ap dòmi. Moun sa yo pa t al nan manifestasyon. Si se yon moun k al nan manifestasyon pou fè dezòd, dechèpiye biznis moun, la a m pa gen pwoblèm. Se biznis moun ta pral dechèpiye. La a, tè a te mèt tou anglouti ansanm avè w. Sa a se pa grav. Se nan pye travay ou, se djòb ou. Men yon moun ki kouche anndan lakay li, moun ki ta pral pran gaz yo, la a m pa gen pwoblèm pou yo paske yo brile paske yo ta pral pran gaz. Yo t ap fè dechèpiyè kanmenm. Men moun ki kouche anndan lakay yo k ap dòmi, k al brile, ki mouri mal, sa yo kè nou fè nou mal pou yo. Ane 2021 an se te yon ane ki te pote anpil tristès. Yon ane ki mete dlo nan zye nou, ki mete dlo nan zye manman ak papa. Pitit osi. M ap pale avèk yon sitwayèn ki gen pitit li nan gang an Ayiti. Li di m, pitit mwen an nan gang. Men pa gen anyen ke m ka fè. Pi gwo lapenn ke m gen, paske l ap mouri mal. Mwen menm mwen pa kapab chanje sa. M fòse l pou l sispann, pou l ta kite l, li pa kapab, li pa vle. E l pa kapab vre, lavi l an je. Ane 2021 an fè nou mal. Men pi gwo pwoblèm dam nan genyen se paske se Leta menm ki koz pitit li vin nan gang. Menm jan avèk yon bann lòt sitwayen, lè w pran yon nèg tankou Vitelòm, n ap plenyen ke yo blanchi l. Men si yo blanchi l, se byen. Paske se evite ke yon lòt, yon gwoup gang fonde nan peyi a. Paske nèg la ka kreye gwoup gang li pou ba l sekirite. Dezyèmman, yon nèg tankou Babekyou, kisa n repwoche Babekyou? Se nòmal, si n ta di yon moun di bon nou pral blanchi Babekyou, m garanti nou ke n ap evite ke yon gwoup gang kreye nan peyi a. Paske Babekyou vle pa vle l ap vin pwisan. Li poko gang, kòm nou rele l bandi, men l ka gang demen. Menm jan avèk kèk lòt. Fò n pridan ak mo yo, fò n pa jwe avè yo. E bòn nouvèl ane. Alò, m t ap di nou ke Evens Paul te pale, li envite premyè minis lan pou misye pa mete pye Gonayiv. Li di l evite mete pye Gonayiv. Konbyen fwa nou wè ansyen prezidan fè l pou l pral rele yon prezidan an fonksyon pou l di l monchè pa fè tèl bagay? Ou p ap janm jwenn sa tèlman nèg yo trèt. Sa a m felisite jès sa a. E m felisite fason ke Ariel reponn nan. Mèsi tout moun. Nou kapab toujou rejwenn nou sou tout platfòm sa yo, paske ane 2022 a la, ane sa a 2022, nou gen anpil bagay pou ou, e nou chwazi pran tan nou pou nou pale avè w. Ret enfòme w, ret konekte ansanm avèk nou sou Metro News Haïti pour Haïtiens sou Facebook, sou YouTube. Facebook tou, Ayisyen, Ayiti pou Ayisyen, Ayiti pou nou alò, de menm, pa bliye paj Facebook la, gwoup Facebook la, se Ayiti pou Ayisyen. Rejwenn nou sou tout platfòm yo, Twitter, Instagram, Ayiti pou nou, rete konekte. Menm TikTok wi medam, m tande eleman an di m. Paske nou chwazi pou nou pale avè w, chwazi enfòme w. Ane 2022 a, ane sa 2022 se yon ane ki pote, k ap pote fwi. Jou delivrans lan li pa lwen, li prèske rive. Se pa t Jovenel ki te pwoblèm nan. Apre Jovenel te ale, si l te pwoblèm nan, apre l te ale 7 fevriye, delivrans lan t ap avanse. Nou t ap wè l. Men nan menm ane a toujou la, menm lè nou tiye l, nou konplike sitiyasyon an. Men sa pa anpeche ke n wè jou delivrans lan. Jou delivrans lan pa lwen rive. Kontinye fè plis kwayans. Pa bliye m di nou, jou jenès la deside antre tout bon vre, lè sa a n ap wè pral gen yon lòt bagay nan sistèm nan. Paske sistèm nan pral chavire tèt anba. Sistèm nan pral chavire tèt anba. Imedyatman ke jenès la rantre. Paske pa bliye ke la jeunesse c'est l'avenir du pays. Se sa ke yo toujou aprann nou. Ke la jeunesse, poukisa nou pa pataje live lan pou nou silvouplè? Pataje show a. Yo aprann nou sa, ke la jeunesse c'est l'avenir du pays. Men sepandan, m se timoun legliz, Yo aprann mwen anndan legliz ke lajenès c'est une lumière brillante pou petèt pou peyi an oubyen pou legliz lan. Men yo aprann mwen sa. Ke lajenès c'est une lumière brillante. Se sa ke yo aprann mwen nan legliz lan. M pa konnen si m do defòme li, je ne sais pas, men sepandan, lekòl la aprann mwen li yon lòt fason, ke la jeunesse c'est l'avenir du pays. Men sepandan, l'avenir du pays, menm osi lè politisyen, yo aprann nou menm bagay la. Lè politisyen an vin devan w, li bezwen enganya w, li di w menm mo sa. Li di w ke la jeunesse c'est l'avenir du pays. Se gwo franse k ap pale wi. Se sa k fè nèg yo te rayi Jovenel, paske Jovenel pale kreyòl avè nou. Nou konn pouki? Se yon fason yo te itilize pou yo kapab enganya nou, jenès la. Paske gon fòs fènwa ki vle kondwi nou vè yon destinasyon desconocido. Pou yo jis anglouti nou. M ap gade prezidan dominiken an Luis Abinader. Misye pataje yon foto. Wè kote jenès nou gen an nèg yo fin antre. Avèk mo sa wi ke la jeunesse c'est l'avenir du pays. Nèg yo mete w deyò pou al fè manifestasyon. La jeunesse c'est l'avenir du pays. Se pa nan sans sa non jan nou pran l nan. Ok. E pa nan sans sa jan nou pran l nan ke la jeunesse c'est l'avenir du pays. La jeunesse c'est l'avenir du pays se pa nan sans sa. Se jis m ta kapab di nou, oblije pran ti te. La jeunesse c'est l'avenir du pays men se pa nan sans sa medam mesye. E bon m eksplike nou sa sou mo sa pou nou ka pi klè sou li. Lè yo di nou jenès la se avenir peyi a, se jis ti granmoun bab blanch yo, pa tout bab blanch non ki petèt granmoun, se jis ti granmoun yo, pou se pa yo menm sèlman k ap dirije, nou menm nou ka dirije. Paske nou wè jodi a olye ke pou yo mete w dirije ou menm ki prepare pou dirije, yo pa mete w, papa w ki te fè sètifika piske se sèl plizyè silabè l te chire, yo di l se li k kapab dirije, ou menm ou pa kapab. Paske papa w ki gen eksperyans. E ti granmoun sa yo kapab. Se sa m vle nou konprann la medam mesye jodi a. E la, yo menm yo di nou nou menm fò n al nan lari a, paske nou se avni peyi a, al boule kawoutchou, al fè dezòd, al dechèpiye biznis moun, poutan ou menm ou etidye dwa, ou se avoka, ou se yon jèn avoka, menm jan avèk Gregory Saint-Hilaire, nèg yo asasinen mal. E konsa nèg yo fè l wi pou detwi w. E sa lè ou di jenès la se avni peyi a wi. Men poukisa, men kisa, mwen menm mwen di nou, avèk mo sa ki la jeunesse c'est une lumière brillante pour le pays, avèk mo sa ke nou menm jodi a, nou pral travay sou yon lòt fòm, kote ke jenès la pral pran relèv pou jenès la kapab dirije. Chili, yon jèn a laj de 35 an, padon, nan laj de trantèn, li rive prezidan Chili. Lakay pa nou poukisa? Gen jèn lakay pa nou. Poko janm gen jèn lakay pa nou. Yon jèn nan trantèn wi, ki prezidan Chili la, ki gen nan eleksyon Chili wi. Lakay pa nou, nou poko janm fè efò sa yo. Paske nou di ti jèn yo pa gen eksperyans, se granmoun yo pou nou mete. Granmoun yo yo menm kisa y ap fè? Se toujou dechèpiye. Jodi a la m vle ke nou wè bagay yo sou yon lòt ang. Jenès la dwe ouvri je l, jenès la dwe wè avèk yon lòt bagay pou peyi sa a. E se la m ap di nou ke lòske nou menm, lòske jenès la deside ouvri je l vrèman, l ap pran lòt direksyon. Kisa l ye egzakteman? Prezidan Luis Abinader, misye ale l fè yon foto, ou wè kote yo kondwi jenès la vè yon destinasyon desconocido. Misye fè yon foto kote ke misye avèk militè, abiye an militè. Li t ale Elias Pinas. Ale Elias Pinas. Lè misye rive, misye t al, e te nan yon rankont ke misye t ale avèk kòmandan an chèf CESFRONT an, ki soti depi Sendomeng pou l t ale sou fwontyè a, kote yo t ap ranfòse sekirite fwontalyè yo. Misye te deside pase ti tan avèk yo. pandan yo t ap inogire, yo t ap pwofite mete yon nouvo chèf sou fwontyè la. Kisa k pase? Gen moun ki wè ke prezidan Luis Abinader abiye an militè, yo kòmanse pale. O wi, poukisa ke prezidan an? Paske nou p ap wè ke, alò y ap felisite l pou sa. Ke misye byen abiye, yo menm konpare l avèk prezidan Ayiti ki pa konn fè sa. Tèlman nou engra. Nou fout engra vre menm nasyon sa. Ekskize ekspresyon an. Nou engra. Ou konnen lakay pa nou si n ta gon prezidan, si Jojo te abiye an polis, nou t ap kouri dèyè Jojo. Nou t ap di mon fo polisye bare l. Wi. Demanti m non. Demanti m si w kapab. Demanti m. Lè sitwayen premye alò minis eksteryè lan kitel lè kitel lè minis kitel a te abiye an polisye misye te abiye an polisye tout moun te rele anmwe wi yo di mon fo polisye bare fo polisye. A ki tit ke misye met sa sou li son fo polisye? Pou kitel wi. Non. Minis jistis li te ye a lepòk je kwa. Non non eksteryè vreman. Se sa yo te di pou kitel. Se te lè kitel abiye an militè. Nèg yo kouri dèyè an polisye, yo di mon fo polis, mon fo polisye. Yo jwenn kitel merite mouri. Ebyen jodi a nou jwenn yon prezidan dominiken ki abiye an militè, nou kontan nap felisite l. Nap di pouki prezidan Ayiti pat janm kapab fè l konsa. Men poutan se prezidan ayisyen ki te fè l, nou tap pran foto l pataje l sou tout rezo yo ke misye merite mouri. Paske son fo tit, son izipasyon de tit li ye paske l ap itilize yon bagay ki pa pou li. Men nou mechan. M gen presyon ke menm premyè minis lan, ki se premyè, ki se chèf CSPN nan, ki se premyè polisye a, M panse ke premye poli, antan ke premye polisye si l ta chwazi abiye avèk inifòm polis la n ap kouri dèyè l. Ebyen poukisa epi prezidan dominiken an se li menm nou menm n ap aplodi ki fè l byen? Nou mechan, fò n sispann fè tretriz wi. Li lè pou ke nou sispann kite moun k ap kondwi nou. Ke nou menm nou ka kondwi tèt nou. Ou wè lè w avèg, se moun k ap kondwi w, ou pa wè. Men lè w pa avèg, ou ka kondwi tèt ou. Menm jan m te di l la, m sonje m te di sa la deja, anpil moun te dakò, gen ki pa t dakò. Gen yon nèg ki pran yon fanm, pandan misye fin marye avèk fanm nan, se misye sèlman ki vle kondwi fanm nan. Tout sa l di fanm nan pou li fè, e sa fanm nan fè. Gon jou fanm nan leve, fanm nan di cheri m pa dakò pou w ap di m tout sa w vle li m fè. Mwen menm m ap fè w de pwopozisyon tou. An nou analize yo ansanm. Lè fanm nan kòmanse fè misye de pwopozisyon, misye pa t janm vle. Men lè l vin aksepte atò, lè misye vin aksepte chita pou l fè analiz yo, de sa fanm nan di an, misye wè tout sa l t ap fè yo, se li k t ap kondwi tèt li vè destinasyon desconocido a pito. Ou konn sa l ye? Paske fòk nou kapab chita ansanm pou nou met bagay la sou tab la, pou n travay sou li. Pou n travay sou li, epi pou n di bon, sa se plan kòrèk lan. Sa se liy dwat, liy dwa ke nou dwe swiv la. Epi n ap rive wi. Mèsi. A la pwochèn.